Si w gon fanm ansanm avè l, fò fanm nan ka mache sou lòd ou. Bon menm kilòt mwen m ap lave fè w al ti dò chita la. Epi sa k pi rèd la, avèk nèg li pral fè makak li a. Menm yon Burger King nèg la pa kache ba li non. Nèg Okap yo di w wi, nèg ki jalou wi. E sitou di m ou pa gen zanmi, ou pa gen mari. M kwè ke si w ta ban m yon chans, m ka gon chans pou m gen yon bon ti mennaj. Jwenn yon nèg nou pral leve atè a cheri. Bagay afè nèg wap vin pale m la. M pa renmen fanm ki met kale kò, ki gen zanmi. Se sak fè m oblije abiye konsa. Pito m te pran yon fanm nèg pa bezwen wè non li menm nan lari a, fanm sa poze l te respekte mari l. Se 10 an m gen avè w Altidor. M pa kwè si m t ap fè yon bagay mal se kounya m ta vin fè w li, m di w sa deja. Ou gen moun ou wi lè fini ou jwenn yon nèg. Ebyen cheri m jwenn yon nèg pou nou ka leve atè a. Fanm ki te ansanm avè l lan, m pa avè manmzèl ankò, nou kite. La plas la tou pou ou cheri, se ou ki madanm mwen. Oh oh baby. Son jan m ap fè pou antre nan kay la. Men ki plan sa? Sa k fè pòt mwen konsa lapolis? E pa lapolis, e pa lapolis. Wi bonswa mesye. Oh mesye, w ap gade mwen dwòl. Ban m esplike w, ou genlè se yon moun ki prejije. Non, non, ou se yon moun ki prejije anpil. Pase te m esplike w byen, ou wè jan w ap gade m nan la, gade m byen pou w wè mesye. Hey! E lajan m pot pou ou, e fò m vin fè w vann, e pa chanm ou gen pou lwe?